Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, sa depan a kilè ou pral gade videyo sa. E nou sou chanèl Rezolisyon Obstak la. Ok, n ap mande w, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, abòne, pataje videyo a pou nou silvouplè. Paske nan videyo sa, mezanmi, pou n tande yon chèf gang ki ap esplike relasyon ke li genyen avèk des dirigeants d'Haïti. Sa vle di, nan pi wo nivo leta, ke misye di w ke li gen relasyon, bon, se pa li gen relasyon non, li te gen relasyon avèk minis Ariel Henry e avèk de ex senatè e avèk nèg nou konnen ki se ki te pran tèt manifestasyon e peyi a ki se André Michel e fò konnen e aktyèl minis de planifikasyon an nou konnen si se ki se Ricard Pierre. Mezanmi, kòman pou nou ta vle pou yon peyi ap dirije avèk de kriminèl epi pou nou ta vle pou peyi sa fonksyone byen? Mezanmi, se pa Izo, se pa Ti Lapli, se pa lòt tout bandi ki epapiye nan tout komin, nan tout depatman yo, ki se sèl bandi. Paske si ke nan tèt sous la, l ap bay dlo sal anba, epi nan tèt sous la nou pa al chèche netwaye tèt sous la pou ke li bay dlo pwòp, ebyen mezanmi, kwè m si w vle, sous la pap, anba pap janm ka gen dlo pwòp. Èske nou konprann? Ebyen se rezon sa a, m pral fè n tande ti videyo kote chèf gang Vitelòm t ap dezapwouve Ariel Henry avèk yon pakèt èks senatè epi yon pakèt de politisyen ki te di se pou pèp la yo, bò pèp la yo kanpe aktyèlman la a y ap byen pase. Se konsa videyo a pati, baw, ann tande avèk sou avèk jounalis Info Bertho ki t ap kesyone chèf gang Vitelòm. Ann tande fanatik mwen yo. Ann ale, nou pati la. Baw. Vitelòm Inosan. E ou ka petèt jan peyi an, jan nasyon an, jan ke ap fann ou nan medya, nan medya tradisyonèl nan peyi Dayiti a, si l pa sa, di l pa sa. Vitelòm gen dwa pa fè 100 kidnaping. Vitelòm gen dwa pa ka pa fè 200 kidnaping. Si gon gwoup polisye k ap fè kidnaping, di m entèl kidnaping ki te fèt, se yo ki te fè l. Ou menm Vitelòm, èske w pa fè kidnaping? Bertho, se youn nan rezon ki fè m di w, moun ki pè pa ka kanpe sou moun. Evidaman. Kèlkeswa yon nèg k ap fè yon zak ki pa ka asime l, se paske l pa kwè nan tèt li. Trè byen. Ok? Trè byen. E mwen te di l, avan ke m te pale avèk lanmò, m pale a zo, m pale a lapli, nou te gen yon lyen e m di l ke n te gen yon chita pou n te kreye yon, se ce qu'on appelle yon forum de fantôme. Lè sa a n te chita avèk des hauts gradés. Tèlman mieux placés au niveau du gouvernement actuel. Site non. Mwen te di l yè nan pwen près la. Trè byen. Tout nèg ki fè pati de gouvèneman sa aktyèl sa la, tout nèg sa yo fè pati de ekip ki te fè san koule, ki te fè mò pou yo te ka patisipe nan gouvènman sa la. Peyi an, dyaspora ayisyèn nan k ap soufri, ki konnen ke nan ki nivo y ap detwi jèn gason nan peyi a, ki konn nan ki nivo ke yon pakèt nèg nan gang nan peyi a, epi se nèg a sapat lan, se pitit sòyèt lan, y ap, kòmsi y ap bay pote tout chay yo, aprè tout planifikasyon fin fè ansanm avè l. Bay peyi a 5 grenn non Vitelòm, fè sa pou nasyon an, fè sa pou larepiblik, fè sa pou tèt ou, fè sa pou pitit ou, fè sa pou fanmi w. Bay peyi a 5 grenn non. Nou chita avèk ex senatè Nenel Cassy. Nenel Cassy. Nou chita a Mèt Michel. André Michel. Nou chita avèk direktè aktyèl la, se fè pati de manm. Kiyès e w ap pale direktè aktyèl ki pati? Direktè de la polis. Sa vle di Frantz Elbé. Fè pati de lekip. Sa vle di Frantz Elbé. Frantz Elbé. Ok, sa fè 3. Fè pati de lekip. Ok. Nou chita avèk le premye minis avan ke l te kote l ye a. E koute byen, sa vle di ou pa sa, Ariel Henry w ap pale la? Tout moun nèt sa yo chita ansanm avè nou, Ariel Henry kiyès ki akouche l? Se lanmò Jovenel ki akouche Ariel. Ok, reprann non sa pou nasyon an k ap tande w paske Vitelòm, w ap pale laverite. Notre premier ministre, notre premier ministre, notre représentant, le chef du CSPN. Ariel Henry. E nou chita avèk le ministre de la planification. Sa vle di Ricard Pierre. Ricard Pierre. Trè byen. E nou fè divès rankont o nivo Dèlma 75. Nan ki baz? Nan ki lokal? Kay un ex depite. De ki depite? Depite Saint-Ril. Saint-Ril.